Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se 27 février 2025. Nan yon jou, mwa fevriye a prale. Se mwa mas k ap rantre. Mwa fevriye a gen yon lou bilan sou tèt li. Peyi Dayiti, bagay yo tèt anba. Men kite m pran tan pou m kapab salye chak grenn moun ki pran yon atachman toutafè enfayib anvè chanèl sila a. Chanèl k ap bay enfòmasyon 24 è sur 24, 7 jou sur 7. Tout moun ki nan peyi etranje, tout moun ki Ayiti, bagay yo rèd se vre, men n ap viv avèk espwa paske se pa tout Ayisyen k ap mouri e chak moun priye pou yon pwòch jiskaske bagay la, nou ta kapab jwenn yon solisyon ak sa k ap pase la a nan peyi Dayiti. Mwen gen yon ti konsèy pou chak grenn moun. Gen yon fraz nan yon chanson de Taxi Créole ki di, avan w grafiyen papye, avan w chanje peyi la, fò nou chak la sonje ke nou se frè ak sè. Ebyen, avan nou grafiyen papye, avan nou vann peyi la, fò nou chak la sonje nou se Ayisyen. Nou gen menm san k ap koule nan venn nou. M ap kòmanse emisyon sa a jodi a avèk 2 videyo. E videyo de lanmò 100 jou. E li touye, li masakre, li boule, epi se li menm ki revòlte. Sa parèt enpe paradoksal kwa. On moun k ap touye, k ap masakre, k ap kraze brize, epi se li ki revòlte. Je ne comprends pas. M pa rive konprann ditou. Lanmò 100 jou fè yon videyo. Nan videyo sa a, Lanmò 100 jou, m ta kapab di, vle kale je popilasyon an. Men li vle kale je l pou li fè yon fiksasyon sou yon sèl pati. Pati a se Lapolis Nasyonal Dayiti, pnh, atravè divès inite ki angaje nan yon batay sou tèren an fas ak bandi yo. Jodi a la a, Lanmò 100 jou nan videyo a, li pwofere menas. Li di ke lapolis antre nan lojik kraze brize, li menm l ap kraze brize. Tande byen, tou sa Lanmò 100 jou pral di la yo, ou menm w ap di èske li verite, èske se pa verite. Ann vanse. M salye peyi a. Mawon laplèn ba kiyè san pè frapè. Ok pèp ayisyen. Konsèy bawon laplèn pou nou. Paske m wè nou egare anpil. Konsèy mwen pou nou. M konnen nou pral leve kò nou frape atè. Nou pral frape tèt nou nan tout mi. Verite pa kache. Bawon laplèn ba kiyè san pè frapè plip plip ap ba nou verite a. Ok mesye kòm m wè nou pap fè peyi bon m pa la bon m pa la lapolis anvan kòm m wè nou pap fè peyi se peyi nap kraze map ede nou kraze kòm m wè se masak nap fè sou tout popilasyon katye popilè kote nan nèg geto yo map ede nou fè masak. Paske nou konnen son tiyè m ye. Bawon Laplèn ka chwazi repanti jodi a. E fèt pou n ta fè wi mesye. Gwo lwa ta chwazi repanti nou menm ki konn fè gwo ka kidnapin. Nou chwazi repanti. E fèt pou n ta fè. Men lè n imajine nou mesye. On katye popilè ka gen 4, 5 mil moun ladan l. Pa bliye mesye, 4, 5 mil moun nan tout pa bandi non mesye, tout pa gen zam nan men yo non mesye. Pou imajine w, nou kole sou pon taba la. Moun nan sot kwadèboukè nou pa bezwen konn si l te pyè, si l te jak nou tiye l. Nou pa menm arete l, nou pap sèvi de pwoteje mesye. Yeah. Grenn mesaj sa pou tout moun taba, bawon laplèn, 100 rimè. Depi nèg sa yo kòmsi kanpe sou pon an ap tiye malere, ap tiye malerèz, avan yon granmoun ki pran yon bal bò kote mwen t voye l lopital al opere mesye. Se wè se 24 mil dola pou operasyon an. Yeah. Moun sa yo pa gang, li pap fè m byen. E nou konnen m trè pisan. M ka, m ka, m ka mache sou nou, nou pa anyen. Pou n rete la sou pon taba tiye inosan mesye. Si nou kontinye ap tiye inosan konsa Taba moun pa ret Taba. M ap paralize Taba avan apre sa m atake nou nan mouda nou mesye. E mwen bawon laplèn ki di sa. Kounya la yon pakèt pèp egare, yon pakèt pèp ki pa ki pa kòmsi ki pa gen vizyon kote yo vle ale, kote yo vle rive. Si w wè pèp la, lapolis ap mete yo devan kòm jile pa bal. Pral mouri pou yo, epi yo menm y ap kache dèyè mi, y ap pran mi kòm abri. Deja. Mesye timoun bawon laplèn yo mesye mitan lari yo koupe wi mesye. Byen rapid. Kot ti tag la te di kòmsi n pa ka pile taba. Mwen menm sèlman m bay 127 manch long nan bò taba. Pa di 150. M te bay 127 san konte sa chen mechan te lage. M te fè yon sèl. M retounen di nou sa ankò. N ap fè peyi, on fè l. Nou p ap fè peyi, mwen m ap ede nou kraze l. Yeah. Kote k gen pwoblèm lan m se solisyon an. Tande sa m di nou an. E n konnen bawon laplèn nan san fè rimè. E ni m p ap kache pou m te pou m di bawon laplèn pa t taba, bawon laplèn e pa t nèg bawon laplèn, e pa dis, e pa nèg, e pa dat. Mwen e pa peyi n vin fè, mwen e ranste n vin ranste. Yeah. E ni videyo sa m fè a, m pa choke pyès moun. Ni m pa pwovoke pyès moun. M pa pwovoke lapolis, lapolis se sèvi e pwoteje l ye, men jan n vin pran l lan, e bagay nou nou fè l pi sal ke chimè, nèg n ap rele bandi a sapat yo, ki fè lonè yo nan boul figi nou la. Bann sanwont! Kanpe sou pon taba, nou gen dwa kanpe yon kamyonèt nou pran 4, 5 moun nou tiye l mesye. Moun sa yo gen dwa pa rekonèt lanmò 100 jou non mesye. Se pa tout moun nan katye popilè a ki vle di bandi non. Bon m ba nou ti kout komisè a, bann boul langyèt manman nou. M ba nou ti kout komisè a. Byen rapid. Ou konprann? Se pa tout moun non ki nan katye popilè ki vle di bandi mesye. A vle di chita la a sou potaba, pede tiye inosan, Pede tiye malere malerèz, a vle di e frape nap frape, mwen map frape pi rèd nan tou bouden nou, paske depi nou kanpe sou po taba a, nou ka pede tiye moun, on asirans nou jwenn, mwen map tiye tout moun taba, bawon laplèn ki di sa bra kiyè 100 pè frapè, paske l pa konsa mesye, met granmoun sou nou, nou bezwen bawon an, men bawon an nan wayòm li la. Konprann fin ba dyab li manje 6 bèf, e mounda l lap kale mesye. Ba pòv malere yon chans. E konsa l ye. Lè n ap rele anmwe anmwe pou bandi, fò n rele anmwe anmwe pou lapolis tou. Paske gen anpil moun yo tiye, moun sa yo inosan yo ye mesye. Kòmsi fò nou ta gen yon tès pou nou wè moun sa yo inosan yo ye. Moun nan sot Kanaran nou tiye l, li sot nan vilaj nou tiye l, li sot gran ravin nou tiye l. Kounya la, moun nan sot Tòsèl, Nou tiyel mesye. Li sot ti bwa. Hein. Nou pran medam yo mete yo nan cha. Lè nou rive nan espas pou nou tiye yo a, nou fè yo fè ti bèf pou nou. Nou vyole yo. Kòm m tande bòkè rele Theriel la tap di konsa yo vyole moun yo dis yo dat, m pa konnen. Si w konnen tag mwen nan yon videyo e map reyaji sou li. Bawon lapenn ba kiyès anpè vrapè. Bon e nèg cha yo lè yo pran medam yo vle yo tiye yo koupe yo. Mesye m konnen nou ka gen ògèy vre pase e 18 mil goud nou touche nou pa gen kòb pou nou ba fanm ou konnen e bandi e bandi kap mennen nou menm yo rele bandi a e nou kap mennen e nou ka gen bèl fanm mesye sa m di nou an m klè sou sa wi e ti John sou la tou koupe sa m ay nap gen bezwen sa bann boul lan gyèt manman nou yeah ay mwen m di nou wè kenlenpòt zòn Bawon laplèn ki dil. Wè jou. Gras ta mizèrikòd. Zòn nan tiye 4 5 moun pou mwen, bat chen an tann mèt li. E nou konnen m trè pisan, m trè bosal. M pat ko gen barèt M 82 non. Non te konsa. 127 manch long m te lage nan taba. 100 konte sa chen mechan te lage. Nou pa la pou lagè. E si lagè a vini tou nou pap kouri pou li. Wè sa m di w la nou la pou lapè toutetan yo vle fè lapè. Si e lagè yo vle tou, m ap ede yo fè lagè. Toutetan nèg sa yo kanpe sou pon taba ap tiye malere, malerèz. Pandan yo pran pretèks kòmsi Kwadèboukè pa gen inosan. Eta bat gen inosan, m ap tiye tout moun nèt. E mwen k di sa. Itag la, m tande w t ap ranste. Kote w te ye? Ou pa t la, pa t gon grenn nèg ki te fè pye sòl non nan Taba. E bal cho moun ap pran wi. Pou yo rive preske Kafou Fleri yo wi. Sa nou t ap regle? Pede ranste bagay. M te vin, m te vini pou m ba nou, pou m ba nou sa menm. Tande n ap pale de nèg epe, lanmò 100 jou dis, lanmò 100 jou dat, lanmò 100 jou pase plizyè foul sou nèg epe l pa pran. Lanmò 100 jou t konsa mesye, w konnen m ye. E konnen touye konnen mesye. Konnen k manje konnen. Ou konprann? M ka po w sou ou, ou pa pran. M ap di w rezon al fale al pale al kake bele lou pou lou fò bawon plenn pi lou pase w. Bawon laplèn poko rive sou yon moun pou li l ap touye w pou pa mouri. E koupe sa a fè tiktok avè l. M pran tan m, m gade e m tande lanmò 100 jou. Mwen menm, kisa m di tèt mwen? M di, oke, genyen ti bagay lanmò 100 jou di ki ka verite. Men gen anpil li di, se yon sòt de jimnastik, se yon sòt de parad. Se kòm lyon ki nan yon jungle epi ki ap denonse, kòman m ta kapab di sa? K ap denonse tig. Èske n konprann? E poutan, kounye a la, lè w al fè yon ti pale avèk yèn, e w al pale avèk lòt zannimo ki toujou viktim yo, y ap di w tou senpleman ke a lyon an ba nou pwoblèm anpil wi. Lanmò Sanjou di ke lapolis ap fè dè egzaksyon, lapolis ap kraze brize. Si lapolis rete nan lojik kraze brize a, yo menm tou y ap kraze brize o pwen ke li di moun Taba, ebyen depi lapolis kontinye konsa se masak li pral fè. Nèg yo alèz pou yo fè modèl deklarasyon sa yo. Men gon bagay pou nou konprann, tande byen wi, jounen jodi a la a, se menm moun k ap kraze brize a ki anvi di nou ke e li menm li pa konplis. Je ne comprends pas. Pou on nèg, ou pote boure nan on zòn, ou kraze brize, ou touye anpil moun, epi yon jou aprè ou fè deklarasyon pou di ke ebyen si lapolis pa asime responsabilite l, w ap fè masak sou Taba. Bon, mwen sèl sa m ta kapab di moun Taba, anpil prekosyon, e nou pa ka kite zòn nan, paske se la nou anrasine, men, poze tèt nou anpil kesyon sou batay k ap fèt la. Poze tèt nou anpil kesyon pou di sa k ap pase konsa. Imajine w, on nèg k ap touye, on nèg k ap kraze, on nèg k ap brize, epi li bay responsab lapolis. Bon, sa kapab rive ke lapolis li menm li komèt dè egzaksyon. E la, kounya la, dans la peau de Lanmò 100 jou, èske se yon moun m ta kapab di ki gen pitye pou popilasyon an? Pa de pitye. Paske si nou gen pitye pou popilasyon an, omwen nou ta kapab di bon, m pran popilasyon sa kòm boukliye. Lanmò 100 jou. Ban m di w yon ti bagay, vye frè pa m nan. Si jounen jodi a la ou estime ke lapolis ap fè dè egzaksyon sou moun Taba, o pwen ke ou evoke yon ti granmoun ki pran bal, ou depanse 24 mil dola pou yo kapab opere l, brèf, gon bagay ou ka fè. Poukisa ou pa dyabolize lapolis pito lè ou ta antre nan yon lojik pou pwoteje popilasyon an de preferans? La a, se la a m ap tann nou. Poukisa ou pa di, kòm lapolis li menm l ap fè dè egzaksyon o nivo de la commune de Tabarre, ebyen ou menm ou kanpe an kwa kont egzaksyon sa yo, w ap pwoteje popilasyon an. Imedyatman ou konnen lapolis kanpe yon kote, ebyen ou menm tou ou gen dwa di bon oke m ap veye kisa k ap fèt. Men si lapolis ap touye, ou menm tou w ap touye, konsèy la pa evidan kounya. Hein? S on konsèy pou detwi, li pa yon konsèy pou prezève lavi. Se sa pou konprann nan wi. Jounen jodi a la a, si atak k ap fèt la yo, se dè atak m ta kapab di pou ta kapab pwoteje popilasyon an pou ke sè band zame yo konstitye tèt yo an veritab boukliye. Konprann byen wi. Epi, kisa moun pral di? Ebyen, nèg yo gen lè pou popilasyon tout bon vre wi. Men, franchman, sa a, Nou kapab rele l parad, nou kapab rele l jimnastik. Men, peyi a, li nan pwoblèm, peyi a nan traka, epi politik ap fèt. Paske tout nèg lage chay sou do lòt. Ebyen, kite m di nou, gen yon nouvèl atak gang ame, abitan Dèlma 32 oblije kouri. Sitiyasyon an li rete vrèman preokipan o nivo de Dèlma 32 kote prezans prezime gang ame yo pouse abitan yo kite zòn sa a nan panik. Nan aprè midi 26 fevriye 2025 lan, plizyè temwen dekri yon sèn ki ta sanble tèt koupe ak yon defile karnaval, kote divès moun ki nan zòn sa afole, ap kouri pasi pala, ap rasanble ti sa ki enpòtan pou kapab kite katye sa. Daprè divès temwanyaj, li ta sanble ke bandi yo ta deja atenn sektè Akra a, yon pwen estratejik ki relye dirèkteman ak Dèlma 32. Pwogresyon sila a li alimante enkyetid lakay abitan yo, byenke pa gen konfimasyon ofisyèl ki disponib konsènan okipasyon zòn sila pa kriminèl sa yo. Daprè enfòmasyon sa yo, gang yo ta vanse vè stasyon sèvis Dèlma 30. Sa ki menase pou kapab pran plis tèritwa toujou. Sepandan, deplwaman veyikil blende yo ak ranfòsman fòs lòd yo ta ralanti pwogresyon mesye sa yo, lè yo anpeche asayan yo pou pran totalman kontwòl sektè sa. Fas ak yon sitiyasyon prewokipant konsa, abitan yo kontinye kite blòk kote yo rete paske yo pè pou sitiyasyon an pa agrave. Jiskaprezan, pa gen twòp kominikasyon, kominikasyon ofisyèl byen si, sou anplè egzak pote boure sila a, ni mezi ki pran pou kapab sekirize zòn yo. Nan aprèmidi 26 fevriye 2025 lan, gen yon voice ki pati konsa. Tout nèg yo mete tout fòs yo deyò, lame, lapolis, swat, utag, bri, cimo, ke nèg yo met tout fòs yo nan lari pou yo kraze viv ansanm, paske si yo pa manje viv ansanm, viv ansanm ap mache manje yo la. Vous connaissez bien sûr cette voix. C'est Jimmy Cherizier, Barbecue. Li di ke ke tout fòs nan lapolis, lame e menm fòs miltinasyonal yo gonfle venn yo pou yo al pran tèren an tou paske ebyen se minit k ap konte, se yo pa konnen kilè y ap pase a laksyon. Men a nenpòt ki moman ebyen yo kapab pase a laksyon. Donk vous imaginez atak pral fèt e anons fèt pou di ak otorite yo nan lapolis nasyonal Dayiti ranje kò nou, nou pral rive wi la, ranje kò nou e nou pa konn kilè. Donk jounen jodi a la e gon lòt bagay tou. Bandi yo antre nan yon lojik kominikasyon kounye a la pou kapab destabilize anpil moun nan popilasyon an. Paske e m wè gon nòt la kòm kwa lapolis ta mande moun yo pou yo kite zòn yo. E gen anpil moun ki rele m ki di RL, èske w konfime enfòmasyon sa a ke lapolis mande nou pou nou kite zòn nan paske pral gen batay, bagay yo pral rèd. E enfòmasyon sa a lè m ale sou paj lapolis, m pa wè ankenn enfòmasyon konsa. Sa ta vle di bandi yo genyen yon sistèm kominikasyon tou k ap travay pou kapab destabilize abitan yo. Paske imedyatman nèg yo poste, yo fè kwè se ta lapolis ki bay enfòmasyon sila a, anpil moun pral oblije retire kò yo nan zòn yo rete. Bon, m pa konnen ki kote yo prale. Ou konprann? Donk sa se yon kou sur le plan communicationnel. Sa ta vle di ke nèg yo ap manyen tout laboratwa la pou kapab destabilize, pou kapab kraze brize, pou kapab avanse. Kounye a la, mezanmi, se tèritwa k ap pèdi. Ok? Tèritwa ap pèdi, moun pa konn ki kote pou yo mete kò yo, epi Pòtoprens li menm ap kraze. Kisa nou fè? Ki kote pou nou ale? Kounye a m gen yon grenn kesyon pou chak grenn moun e otorite yo nan kapital la pou di ou ale. M t ap gade yon ti videyo de notre ami Miché de Paen ki di ou ale, ki kote nou prale fas ak yon sitiyasyon konsa? Ou fè nou retire kò nou nan zòn sa a, n ale nan lòt zòn. Lòt zòn atake, sitiyasyon pi mal. Epi, kounye a la, s on sèl ti kote ki rete, se anlè la a, nan Petyonvil. E nou pa konnen kilè nèg yo va rive sou Petyonvil, paske de jou an jou, nou ta kapab di pwogresyon sa yo k ap fèt la la a, yo genyen yon objektif byen detèmine, se ta kapab rive kote yo pa ka rive a. Ebyen, pèp ayisyen, otorite ayisyèn yo, bagay yo grav. Pandan sitiyasyon an grav la nan peyi Dayiti, kite m di nou ke, ebyen gen jimnastik ki kontinye ap fèt sur le plan international, pa bò kote kominote entènasyonal la pou fè kwa an Ayiti? Moi je ne sais pas. Genyen Guterres, nimewo 1, l'ONU, ki pwopoze yon soutyen lojistik l'ONU ak misyon Kenyan nan peyi Dayiti. Sekretè jeneral l'ONU an, Antonio Guterres, li pwopoze kreyasyon yon biwo Nasyonzini pou kapab soutni misyon Kenya ap dirije nan peyi sa. Biwo a ap bay dwòn, karbiran, mwayen transpò terès e ayeryen epi tou lòt fòm asistans. Nan yon lèt li voye madi bay Konsèy Sekirite a, Guterres detaye pwopozisyon sila a, anonse semèn pase a nan kad yon somè avèk dirijan Karayib yo. Li presize ke l'ONU ap pran an chaj kou estriktirèl e lojistik misyon sila. Lwen dèt yon senp rekòmandasyon, inisyativ sila enskri nan yon kontèks ijans. Nou dwe aji vit, daprè sa Antonio Guterres ekri. Li estime ke apwòch pwogresiv Nasyonzini kapab envèse tandans sila ki parèt alarmant nan je anpil moun parapò ak vyolans gang yo. Pa dopsyon pou une mission de maintien de la paix. Chèf l'ONU an kalifye pwopozisyon sa a kòm yon opsyon reyalis. Daprè li menm, nan stad sa a, yon misyon onuzyèn mentyen lapè li pa yon opsyon vyab. Deklarasyon sa a entèvni alòske sitiyasyon sekiritè nan peyi Dayiti kontinye deteryore. Selon l'ONU, gang yo ki kontwole deja 85 pousan nan Pòtoprens, yo etann anpriz yo sou divès lòt katye nan dènye semèn sa yo. Plis pase 6,000 moun deja deplase pandan dènye semèn sa yo an rezon vyolans ki genyen adan peyi la. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!